Hello, hello, hello guys, sa k ap fèt? Se zanmi pa nou Valérie ankò yon fwa ki rantre lakay nou. Mèsi ak tout moun ki abòne ak chanèl la. E sa fè kè m kontan a chak fwa ke ou te like, kòmante, epi share videyo mwen yo. E ou menm, si w fèk tonbe, pa bliye abòne and klike sou klòch a notifikasyon an. Mete l sou tout. Lè m poste yon videyo, ou se premye moun k ap gade l. E sa fè m plezi si w fè sa. E mwen di w mèsi davans. N ap wè mwen ti jan kè m pa fin kontan, rezon an, se paske yè, pandan ke mwen te sou rezo sosyo yo, mwen te tonbe sou yon videyo kote yon dam ki t ap rele anmwe, ki t ap rele sekou, paske li marye avèk yon nèg. Depi 9 an, nèg la ap abize l, nèg la ap fè l monte le syèl pa do, e nèg sa fè l wè les sept couleurs de l'arc-en-ciel. Li di li se yon doktè gradye an Ayiti, mesye a vini sot Etazini, li marye avè l. Depi lè ke li vini nan Etazini, li pa konnen sa k rele le goût de la vie. Li pa konnen kisa k rele kè kontan, li pa konnen kisa k rele sourire. Men gon kesyon m ap poze tèt mwen, paske yon moun pa konn jije yon sèl moun. Ou fèt pou jije de moun. M pa ka konprann kòman pou yon moun ta fè fè 9 an pou l ap fè w pase mizè epi ou rete. Menm lè ke w ap viv nan yon peyi ki pa, ke ou pa konn sistèm nan, oubyen ou pa konnen si pou monte, ou pa konnen si pou desann, ou pa konn anyen, men ou pa ka fè 9 an nan yon peyi pou ta di menm lè moun nan ap sòti avè w, e li di ke lè li pral nan makèt, fò mesye a la, etsetera. Aprè sa, kèlkeswa lòt sòti an, li pa janm pou kont li, mesye a toujou avè l. Li di mesye a ba l yon telefòn, tout sa ke ki ap pase nan telefòn nan, e ke li an koneksyon a telefòn pa mesye a. M ap mande èske se pa yon revanj, m ap mande èske, pafwa gen bagay ou konn ap tande w ap mande èske se laverite. M pa konnen, m p ap jije pèsòn moun. Paske m pa kwè yon moun, se tèt ou k pa ta bon pou w ta monte sou rezo sosyo pou w ta pa bay manti sou tèt ou, m pa kwè sa. E mwen konnen nan Etazini gen anpil moun k ap soufri nan sans sa, gen anpil moun ke y ap abize. Men pou mwen di nou byen ke se pa fi yo sèlman ke yo abize, gen fi ki abize gason tou lè yo frè yo Ayiti vin marye, yo al marye avè yo, epi lè yo vin bò isi an ke yo abize yo tou. E m te fè yon videyo de sa, m te pale de sa deja. Men kòm mwen di nou, yo pa konn jije yon sèl moun. Paske m pa ka konprann pou yon nèg ta pran m Ayiti, l marye avè m, li vini, mwen te gen viza, mwen vini, aprè yon 3 mwa, li sipoze fil rezidans pou ou. Alò ke si l pa fil li, mwen menm mwen pa t ap rete. E dezyèmman, si yon moun ou ban m telefòn, cell phone ou se bagay pèsonèl ou ke li ye. E ke moun sa l ap track telefòn nan, telefòn sa m pa t ap sèvi avè l, m t ap kite l nan men l, oubyen lè l veye l t ap jwenn li nan yon bokit dlo. Alò ke sa m pral di nou an, la pral itil nou pou moun nan ki la k ap soufri e moun nan ki gen pou l vini, ki gen pou vin pran santans pa l, ki pou vin pran batèm de fe pa l. Paske depi se pa manman w ak papa w ki voye chèche w, depi ke se yon fi ou ye, se yon nèg k al ranmase w Ayiti, ou vin bò isi a, toujou met nan tèt ou sou chak 10 fi, w ap jwenn genyen 8 ladan ki nan sitiyasyon sa. E si se yon gason tou y al ranmase Ayiti vin bò isi an, sou chak 10 gason w jwenn 8 ki nan sitiyasyon sa e ankò pire. Si chak moun ta pran pou l ta chita pou l ta eksplike w sa l ap pase, anfen ou t ap di ke ou pa bezwen kenn nèg vin pran w Ayiti pou w rantre nan peyi isi, oubyen mesye t ap di ou pa bezwen kenn fi. Men kòm la conjoncture du pays, jan peyi a fonksyone, jan peyi a ye a, vin fè ke pafwa ou pa ka di non. Ou konn Ayiti ou se yon doktè, ou yon enjenyè, oubyen yon enfimyè. Moun ki vin chache w vin marye avè w la, gen dwa se yon bayakou l te ye, gen dwa se yon bòs mason l te ye. M pa di ke il y a pas de sot métier, men pafwa ou pa gen pwoblèm pou ta pran bayakou, ou pa gen pwoblèm pou ta pran bouretye a, pou ta pran ke bòs mason an non, potè a non, paske peyi Etazini tout moun nan menm panye. Ou pa ka konnen ki moun ki doktè, ou pa ka konnen kiyès ki enjenyè, kiyès. Se eksepte si se isi ou etidye, si se nan Etazini ou etidye doktè la oubyen enjenyè la oubyen avoka, w ap kapab fè diferans la. Paske lè w vini, tout sa w te aprann Ayiti, li pa itil ou anyen. Se a rekòmanse. Alò ke, men sa m ap di nou. Lè ke n ap sòti Ayiti pou nou vin bò isi, se yon gason k voye chèche nou. Kisa pou n ap fè? Nou sipoze gen de twa nimewo telefòn e moun k ap viv nan peyi Etazini, menm lè ke moun nan pa nan menm state avè w, pou kapab genyen l nan pòch ou. Kèlkeswa moun nan te zanmi oubyen yon manm nan fanmi w. Sa se yon premyè bagay. Dezyèm bagay, lè nou rive, depi ke n ap sòti a moun nan, toujou pou zye nou ap gade tout kote pou n ap fè lekti, paske si w t al lekòl, ou ka di de mo angle, ou ka, menm lè w pa ka di l menm jan a blan, men lè w li angle w ap konprann li. Si lè w li l w pa konprann li, kenbe mo a nan tèt ou, lè w rive al sou Google, l ap di w kisa sa vle di. Lòt bagay, lè nou fèk rive, fòk nou kapab fè ti mache pou kont nou, pou nou konnen blòk yo, pou nou konnen ki kote ki genyen yon depatman polis, pou nou konnen ki kote yon pòs ofis ye. Fòk nou konnen ki kote nou kapab pran bòs. Chak tan sòti, pran yon bòs, ale retou, chita nan bòs la, rete ladan l, ale retou, pou nou kapab konnen yon seri de bagay. Lè nou twouve nou nan yon sitiyasyon difisil, pou nou ka konnen kòman pou nou leve pye nou, pou nou sòti ladan l. Paske li pa akseptab pou fè 9 an pou w ap soufri, pou w ap pran tout sòt d'imiliasyon nan men yon nèg, paske ou pa ka konn kote ou prale, paske ou pa konn sistèm peyi. Ou pa bezwen konn sistèm peyi a. Depi ke ou gen yon moun ki ka di w egzakteman kisa pou fè, e ke ki kapab ede w, l ap ede w, men se ou menm ki konnen kòman pou sòti ladan l. Mwen konnen gen anpil fi ki pè kò yo. Mwen konnen gen fi k ap pran plis tan pa rapò a yon lòt moun pou sòti nan yon sitiyasyon. Men mezanmi, m pa kwè pandan 9 an, se 9 ans de l'enfer. M kwè kapab genyen, ap gen yon jou ki bon kanmenm. Nan jou ki bon an, mete moun nan chita, pale avèk konsyans moun nan. Paske mwen menm si yon nèg ta ban m yon telefòn, w ap track telefòn nan, lè w vini w pral jwenn telefòn nan nan yon bokit. Bon, oubyen m t ap kraze telefòn sa. Lè m bezwen fè yon kout fil, m ta sot nan lari a, m fè yon moun ban m fè yon kout fil. Paske w ap jwenn yon zanmi, yon fanmi, yon moun ki pou ba w yon pripèd telefòn kanmenm. Se mete fanm sou nou pou nou kapab sòti nan jan de pwoblèm sa yo. Pale a moun nan, paske si ke ou se yon doktè, ou kapab konn kòman pou pale avèk konsyans sou moun. Ou pa bezwen montre pou pè moun nan. Lè moun nan li menm, si l mete yon kòn deyò, ou menm mete 10 kòn ou deyò. Pou montre l ke ou pa pè l. M pa voye pèsòn moun al goumen, m pa voye pèsòn moun al fè vyolans sou moun pou y al arete w, se pa sa ke mwen di, se jis pale a konsyans moun nan. Ou just di moun nan, ok, si tèl bagay pa ka fèt, ebyen ke m ap give up. Menm lè ke ou pa konn ki kote ou prale. Gen lòt bagay ke mwen ta ka di pou nou fè, men m p ap ka di l sou rezo sosyo yo. Pandan, eskize m, m p ap ka di l sou chanèl la. Si yon moun ta bezwen konnen egzakteman lòt bagay pou l ta kab fè lè l nan yon jan de sitiyasyon konsa, l a ekri nan kòmantè la, l a di m ki èd li bezwen, lè sa, m ap kapab di l egzakteman kisa pou l fè, paske gen bagay ke m p ap ka di sou chanèl la. Paske le pli souvan moun yo konn pa vle sòti nan sitiyasyon, yo pa vle souke kò yo, se paske yo di moun nan poko fil rezidans lan pou yo, oubyen moun nan fil lan se 2 zan ke li genyen, yo poko fil 10 an. Mezanmi nou ka sòti ladan e nou resòti ladan l ankò. Kòm mwen di l, gen bagay ke mwen p ap ka di sou chanèl la. Si ke gen yon moun ki genyen, ki Ayiti, ki gen yon moun ki nan yon sitiyasyon konsa bò isi an, ekri l nan kòmantè la. Si ou menm tou ou bò isi a, ou gen yon moun, yon zanmi, yon fanmi w ki nan yon sitiyasyon konsa, ou bezwen konnen kisa pou l fè, ekri nan kòmantè la oubyen ba moun nan non chanèl la, l ap subscribe avè l, l ap ekri nan kòmantè la pou l di ki jan de èd li bezwen. E m pa konnen nan ki state ke dam nan ap viv paske videyo a te fini jiskaske l pa t di nan ki state ke l ap viv paske li di li fil divòs avèk mesye a, se la ke videyo a te fini, m pa konn nan ki state li ye, m pa konnen ki jan de èd ke li te bezwen paske yo t ap di ke si yon moun ka ba l èd, ke li ba li èd. Alò ke mwen menm, mwen pa konnen ki kote fi a ye. M pa konn si se Florida, m pa konn si se New York, m pa konn si se Massachusetts, I don't know. Alò mezanmi, gen anpil bagay, gen anpil prekosyon ke pou nou fè, gen anpil bagay ke fòk nou gen, fòk nou konnen kisa pou nou fè lè nou nan sitiyasyon sa yo. Jan mwen di l la, ekri nan kòmantè la, m ap ka di nou egzakteman. Nou pa bezwen pè. Paske nou gen rezidans 2 zan. E sa k fè yo ba nou rezidans 2 zan, se paske lè nou fèk marye a moun nan, aprè 3 mwa moun nan file pou nou de tan Ayiti. Du fait ke nou pa gen 2 zan oubyen plis ke 2 zan, se rezidans 2 zan y ap ba nou, sa se lwa imigrasyon an ki konsa. Si nou gen plis ke 2 zan, y ap ba nou rezidans 10 zan. E lè nou vini, si moun nan se yon bon moun, konpòte nou byen pou nou kapab gen rezidans 10 zan. Si moun nan fè nou monte le ciel pa do, chache yon jan pou nou metrize moun nan pou nou kapab gen. E si nou pa kapab tou, se vyolans, se abize moun nan ap abize nou, fè vyolans fizik e psikolojik sou nou. Chache de prèv, rekòde sa moun nan di nou, fè videyo lè moun nan fè vyolans sou nou, avèk prèv sa yo, nou kapab vin gen rezidans 10 zan. Sa nou panse ki difisil la, se li menm ki pli fasil. Yo toujou di w se konnen ki fè, pa konnen pa fè. Alò ke lè n ap vini, konnen ki kote n ap vini an, konnen nou poko konn sistèm peyi an, nou poko konn lang peyi an, gon fason pou nou konpòte nou, gen yon jan pou nou fè fas avèk yon sitiyasyon, ou pa ka fè 9 an pou kite yon nèg ap abize w, kòm yon doktè. Sa vle di ke gen yon bagay ki fè ke nèg la fè w sa, e m pa kwè l li abize w pandan 9 an, m pa kwè gen okenn fanm sou latè k ap rete anba yon nèg k ap abize l pandan 9 an epi pou l rete. Menm lè se pa peyi w. Gon jan kanmenm ou ka sòti la fè nèg pa vle w al travay. Nèg la pa, ok, ou di w pa gen rezidans, ou pa ka al travay. M konprann sa, di ou pa gen rezidans, ou pap ka al travay vrèman. Ebyen nèg sa, se pa mwen li t ap jwenn pou fè manje pou li, se pa mwen li t ap jwenn pou fè lanmou avè l. Si gon seri de bagay, se pa mwen li t ap jwenn. Ou ap montre m ou s on bandi, ebyen mwen menm mwen t ap montre w m s on bandi tou. Alò fò nou mete fanm sou nou, nou pa bezwen pè. Ok, jan m di an gen bagay ke m pap ka di la. Ekri m epi m ap di nou lòt bagay ke nou ka fè lè ke nou gen 2 zan, rezidans 2 zan epi nèg la ap fè nou pase mizè nou pa ka rete ankò, poutèt 10 zan nou oblije rete, nou pa oblije rete. Fè m konnen, moun ki gen jan de pwoblèm sa yo ma di nou kisa pou nou fè. M pa vle videyo a twò long. Alò ke, pataje videyo a, like li, kòmante l. Tanpri medam, sispann abize mesye, mwen te di l deja. Tanpri mesye, sispann abize medam yo. On rezidans se pa lavi etènèl li ye, se pa, kisa on rezidans ye pou n ap ba on moun on rezidans epi pou n ap fè moun nan soufri. Menm lè ke nou menm si lè yo te ba nou nan nou te soufri pou li, nou pa oblije fè on lòt moun soufri. Pa bay moun nan l ditou. Pa ofri yon moun yon bagay ke nou konnen ke nou pral fè l monte le ciel pa do. Paske Pi fò moun ki pran rezidans nan men nèg, pi fò nèg ki pran rezidans nan men fi, yo pase pa woulo konpresè sa. On moun ki di w l pa pase l, mwen konn se moun sa se manman l oubyen papa l oubyen se azil politik moun sa te fin ki fè ke li pa pase l. Ok, sispann fè jan de bagay sa yo. Si nou konnen nou pa ka viv byen a moun nan, kite moun nan kote l ye a. Lè w ap ede yon moun, ede l yon fason pou Bondye kapab kontan. Ok? E se sa ke mwen te gen pou di nou, a la prochèn. M ap tann nou nan kòmantè la pou nou di m ki jan de help ke nou bezwen, paske jan m di gen bagay ke m p ap ka di sou chanèl la, fòk se an prive ke pou mwen di nou, pou nou kapab sòti tèt nou nan jan de sitiyasyon sa. E si gen moun ki, e dam sa ki t ap pale a, si gen moun ki ka fè l jwenn sa m di an, alò m pa konn nan ki state l ap viv, li kapab ekri m pou m konnen ki jan de help ke l bezwen an. Epi si l pa nan state mwen, l ap yon ti jan difisil, men si l nan state mwen, petèt, paske chak state yo genyen lwa pa yo, gen fason ke yo fonksyone, e chak state genyen yon plis opòtinite pa rapò avèk yon lòt state. Mwen renmen nou anpil, a la prochèn.